Yo, yo, sa k gen la? Ou wè m rele w la pou m eklèsi yon bagay. W ap tande? Si m di w e pa tout moun ki kontan dola desann nan, w ap di m manti? Alèz, rezon k fè m di w sa, pran nou lekòl te prete yon moun 400 dola ameriken pou l remèt ou l an desanm. An desanm, li ta sipoze remèt ou 7600 dola. Ou la? Alèz. Kounye a w mèt ranje kò w pral jwenn 3440 dola. Ki vle di bagay sa m pa mize sou li. Mwen m rele w pou m pote w plent pou papa Gaël pase m pral nan zen a papa Gaël. Lè m t al dedwane Gaël ka papa l dola te 102. W ap tande? To a te 102. Ou imajine w pandan m a Gaël m soti a Gaël pandan 4 fwa. Sa k fè m pa soti a Gaël 5 fwa e pase mwen m ka pòv. Chak lè m ap soti a Gaël konbyen kòb ou konnen m depanse nan Gaël? M ap tande w. Pou pi piti m depanse 23 500 goud nan Gaël chak lè m pral soti avè l. Si m pral nan bal a Gaël m ap depanse 23 500 goud san m poko achte tikè bal. Ou la? Kòman m depanse 23 500 goud? M ap achte lesans 150 dola ameriken. Alepòk, to a te 102 goud. 150 dola ameriken te 15 300 goud. Pou enstale l nan po tèt li, mwen 50 dola ameriken. 50 dola ameriken te vini 5100 goud. Ou la? Si l ap fè akrilik, si l ap fè akrilik, y ap mande l 775 goud. Ok, dèfwa l konn 1000 goud tou, paske gon bagay ki rele baby bloomer. M pa nan baby bloomer a paske l pa nan avantaj mwen. Ou la? Nòmal, m pa janm lage manzè nan studio a konsa, m tou met kòb nan bous li bòdè pou l achte ti bannann a kodenn k ap vini m 400 goud, li gon ti ji l renmen bwè t rele aloe vera pou 300 goud. Nòmal, non, ou wè mwen menm m pa janm kite madanm mwen konsa nan studio, talè w tande nèg al peye manje pou li, yo pral ba l wilib, menm lè w wè m poko gen machin frè m, m toujou fon jan m kite kòb moto ale retou pou li, 50 dola ale, 50 dola tounen, ki vini m 500 goud. Ou la? Enben oke. Depi lè m ap antre nan studio a frè m yo takse m 100 goud. Paske m ap achte yon kach nen pou mwen 50 goud, yon kach nen pou li 50 goud. Lè manzè rive yo poko ka ba l sèvis, l ap achte yon bidon dlo pou 50 goud. Ou la? Enhen, kounye a, poukisa w konnen diskisyon sa? Gaël twonpe m, m twonpe Gaël tou. Pou papa Gaël ranje kò l, li pral pran Gaël a to a nan men m 62 goud. Ki bò? Bon m te pran l nan men w a 102 goud, papi w ranje kò w pou w vin pran l nan men m a 62 goud. M di w sa ankò zanmi m, pou w dedwane Gaël nan men m la, w ap vin a to 62 a. M p ap ba ou, m wè, men m di to 62 a, m p ap ba ou l a to 62 a zanmi m. W ap vin pran l a to 102 goud la papi. Ou tande? Enben oke. Sa e bagay pa l. Sa e bagay pa l frè m. M p ap okipe l frè m. Oke.